Mezanmi, tande yon koze. Gouvènman ameriken an mande Kongrè ameriken an yon èd de 33 milya de dola pou ede Ikrèn. Pandansetan nou menm, nou anba pye l la la, n ap mouri tankou grenn lapli. Chak jou Bondye mete. Yo pa wè nou. 33 milya de dola, ou deja wè se bagay blan a blan k ap regle. Men lè gen eleksyon bò isit, nou se premye moun k al vote. Nou pi ameriken ke ameriken an. Mezanmi, fòk nou kòmanse reveye nou. Mwen menm, m pa kab monte devan Mezon Blanch m al chita pou kò m. Ou menm, ou pa ka monte devan Mezon Blanch ou al chita pou kò w. Men nou tout gen dwa monte ansanm. N al rele anmwe pou yo al pran malpwòpte ki gen anba a, ki p ap regle yon mèrd pou peyi an. Polisye yo, gen anpil nan nou k ap fè move bagay, men gen grenn ki bon nan nou tou. Mesye, èske nou imajine nou avèk yon grenn milya de dola, kòman lapolis lan t ap bèl? Kòman lapolis lan t ap gen mwayen pou l kwape bandi? Kòman lapolis lan, yo t ap wè lapolis la kòm yon enstitisyon ki nòb? Paske kounye a la, tout moun wè lapolis la tankou yon enstitisyon, se vòlè, se brigandaj li ye. Mesye, san nou menm pa gen Ariel Henry. San nou menm pa gen gouvènman. Nou menm nan dyaspora, sèl sa nou kapab fè, se al rele anmwe pou retire salopri sa anba a. Sèl sa nou kapab fè, se mande moun sa yo pou yo sispann foure dyòl yo nan bagay k ap pase lakay nou. Paske nou deja wè yo p ap fè anyen pou nou. Yon peyi ki poko menm gen 3 mwa depi l antre nan yon gè, nou mande 33 milya de dola pou li. Menm gen yon peyi ki gen 5, 10 an la, moun ap mouri, e chak jou bagay la ap vin pi grav. Nou pa mande èd pou li. Ala se la yon moun ap di m e ke moun k ap mouri an Ikrèn, ou mande gras pou yo oubyen mande pa, kite mele bounda m ankò. E moun k ap mouri lakay mwen yo. Dayè blan fèk montre w ke l pa konsidere nou kòm moun. E si l te konsidere nou kòm moun, depi tann dat sa a, nou a inèdtan 30 minit anba pye l lan. Depi tann dat sa a, li t ap fè yon bagay pou nou. Pèp ayisyen pran desten nou an men. Ti mesye lapolis yo, sa k ap fè bon bagay yo. Nou pa ka deside ap fè restavèk yon moun k ap fè restavèk yon lòt. Ariel Henry se tyoul blan l ye. Nou pa ka ap fè tyoul Ariel Henry nou menm mesye. Leve pye nou. Paske se nou k ap mouri, se fanmi nou k ap mouri. Bagay la fè m mal. 33 milya de dola pou yon peyi. Pandan nou menm 1 milya de dola te kab fè twòp bagay pou nou.